Sa vle di ou dwe gen men ou ki pi, san fè okenn mechanste. Pa tranpe men w nan sa ki pa bon. Pa manyen anyen ki pa pou ou. Depi ou pa renmen jèn gason an, jisteman pa manje lajan l. Pa manyen anyen nan men l. Ou ka salye l. Ou pa ka fè ènmi avèk li. Èske ou tande sa m di w la? Fòk ou gen men ou pi. O dènye jou pou ka moute sou montay de Letènèl la, tande. Ok, mèsi bokou. Pa gen pwoblèm. Se sèl sa ou te bezwen di mwen? Ebyen ok, sonje sa m di ou wi. Pa manje anyen nan men jèn gason ou pa renmen yo. Ok. Fè respè w avèk mwen. Ay, ki kote m te ye ankò? Ok. Ay, pawòl la bèl. Lè fini, li di, m ap jwenn benediksyon, si m pa fè yon bagay ki pa bon. Depi m pa fè yon bagay ki pa bon, m ap jwenn benediksyon nan men Letènèl dèzame. Ay, pawòl la bèl. Men si m gen men m ki tranpe nan sa k pa bon, si lestomak mwen pa bon, si m se yonn k ap voye moute, voye agoch, si m rayi frè m nan, m rayi sè m nan, m ap manje lajan ki pa pou mwen, la m p ap ka jwenn benediksyon sa nan men Letènèl. Adye, lòt la, ti pitit la di gen lòt k ap koze avè li, li t ap deplimen tèt li. Ay, fò m rele li m pale avè l. Fò m pale avè l.